Vye djakout grandèt la fin chire, se grenn an grenn tout bagay ap degrengole sot tonbe. Sa ou tande a, vye kodanse pou mezire, vye godèt emaye pou bwè kafe, vye danmejann soti tonbe men l pa kraze, paske boutèy ou an sousi yon danti pa fele fasil, alevwa pou l ta kraze. Nou mele nan lakou an, lè granpapa rasanble tout moun pou bay yon ide kouman djakout sa pwal koud. Èske se ak vantray bannann oubyen pit? Èske se ak fil sak tchantchan oubyen fil koud? Hum! Antouka, jouk konnya se kesyon k ap poze. Ni Klèsilya, ni Zwazokann, yo youn poko janm satisfè granpapa, alevwa pou yo ta bay yon ide ak ki fil djakout sa pwal koud. Demen, kou poul desann jouk, Mèsidi ap pase chèche wen pou malrinde y nan lagon ki anba bò isit kote jou pa Jakobè a. Ni m pa pray san djakout an wen an pa koud. Alòkile granpapa fin pale, bounda tout moun nan kay la pran nan zatrap paske fòk djakout la koud avan bajou kase. Manda Gobè kòmanse chèche zegwi li ak fil tchantchan sou tout vye gayita ki andidan bout kay la. Jouk li rive wè kote grann Mansiyovle pandje tabliye ki gen ladan l kèk bout fil tchantchan, de zekwi je kreve ak yonn ki pasab byen wouye. Konsa, li pran ansyen moso pantalon Dakoun Siyovle an pou l mayoke makout granpapa an. Hum! Li rale katchim li, li limen sèl lanp tèt gridap ki andidan an pou l kòmanse kole pyese vye djakout grandèt la. Douvanjou kase, granpapa annik pase men l, li limen katchim li, li pase bò kannari an, li pran yon gòdèt dlo. Hum! Kote ou kouche an, ou tande tchoukoup, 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 l ap souke dlo nan bouch li, epi l pase pran vye bremann li dè pòt la ak manchèt li, san l pa menm mande kiyès ki pyese vye djakout la. Li lonje men l pran l sou gayita a, epi se bòt mouche an ou tande k ap monte ti piton mòn akote an. Koze pa mande chèz, paske li p ap sife, ni nou p ap fè rasanbleman. Men tout sa k sanble ka rasanble. Menm jan li jou pou nou, konsa genyen lòt ki wè l tou, e y ap wè lanjelis tou. Asiboni ye pou moun isi, afoufou woun koukou pou Wilner Altidor. Wilner Altidor. Wilner Altidor.